Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Bondye beni nou. M salye nou nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa kote w ye, m salye w wi. Trè fò m salye w. M son moun m pa renmen pale de politik. M pa renmen pale de sitou politisyen Ayiti yo. Politisyen nou yo. Men mesye m ap gade yon bagay. Nèg yo pèdi repitasyon yo. Mesye, m ap di nou yon ti bagay mesye, politisyen yo. Nou pa wont mesye. M ap gade yon videyo mesye kote yon otorite Ayiti mesye, kòman yo ap bourade misye, tire bagay sou misye. Bon mesye, kounya mesye pou nou lidè nan yon peyi mesye, pou yo pa fè nou kredi konsa mesye. Men mesye, men pran men nou non mesye. Mesye pou nou pa gen, pou nou gen kè mesye nou nan peyi konsa pou nou ap viv. Si nou al yon kote la mesye se an tout an kouri, an sere yo ansanm avèk nou ap voye wòch dèyè nou mesye. Mesye nou pa onèt. Nou pa onèt mesye, nou fè twòp mesye. Mesye kilè n ap pran konsyans menm? Kilè n ap pran konsyans mesye? Nou pa wè eta nou mesye? Pou nou nan peyi mesye, pou nou deplase mesye, epi se konsa yo akeyi nou. Ah non, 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 ça ne se fait pas, hein. Non mesye, sa, mesye, mesye pran men nou mesye. Non mesye, sa fè lapenn. Oh oh. Antouka mesye, panse, gade imaj nou, gade figi nou, gade imaj nou nan peyi a, epi di m ki rezilta n ap kite pou pitit nou. Di m ki rezilta n ap kite pou pitit nou, n ap kite pou fanmi nou dèyè. Mesye! Antouka mesye. Pran men nou mesye. E pa bliye tou mesye m ap di nou sa Jezikri ap retounen. Jezikri ap retounen, vle ou pa Jezikri ap retounen mesye. Menm si nou pa aksepte Kris, men mesye, men mesye, soyez honnête. Hein mesye? Mesye, m gen lapenn pou nou wi.